pral fè yon videyo pou l pale a moun yo. Li pral di moun yo tout bagay, nou pral moutre resi, nou pral fè tout bagay. Paske ti kaka k manadjè misye a, m wè misye ap vin di, oh Haitian Fresh, m ap fè yon deklarasyon, si w pa vle m met vwa w, mete l! Fout mete l! Te m di w, bòs ap ret bòs, tande papa. Tout sa misye ka mete vwa m t ap pale, e taktik nou t ap fè pou nou ede Blaze One. Taktik! Nou t ap fè taktik nan team nan. E sa m t ap fè? M t ap fè taktik pou n al vann album nèg la, pou nou ka tande l. Ou wè tout ti magazen t ap pale mal, tout ti bullshit sa. Ou wè nèg ki manadjè Blaze One nan. E misye t ap peye nèg sa yo 2, 3 dola, wi, pou yo fè sa. E fake news ki nan lari a. Men menm Haitian Fresh, te m di w, m ap mouri yon nèg serye, men menm, m ap mouri yon nèg serye, m p ap janm mouri yon blofè. M gen kòb, mwen viv byen, epi m pa pè di l ankò. M te konn pè di l, kounye a se Ayisyen, papa. Depi yon moun fou, fò w fou tou. E sanzave a t ap pale la. E pa nèg Haitian Fresh lòt jou ki t ap di, oh, m p ap moutre anyen, m p ap moutre. Blaze One pa give a fuck. Paske si misye te gen yon nen, li te gen yon bon nèg. Si te yon bon nèg, ou konn sa misye t ap fè? Li t ap vini nan sou live la, li t ap di, hey man, Haitian Fresh fè anpil bagay pou mwen, but bagay la pa t mache, m pral fè wout mwen, misye pral fè wout li. Kounye a, tout timoun, tout ti kaka t ap manje zaboka ki pa janm gen kouran, t ap pale m mal, t ap vin derespekte m nan. M pa t ap nan sa. M pa t ap nan sa. Misye voye m nan lari a pou kont mwen pou machin pase sou mwen, epi l kite m pou kont mwen. Lè kòb la t ap fèt la, lè m t ap peye kay, m t ap achte machin nan. Lè m t ap peye kay, m t ap achte machin nan. On blofè m te ye? W ap vin di, w ap vin, pa antre Fantom nan bagay sa, vin di Fantom, ou pran nan blofè sa, nan blof sa deja. Ou menm, Blaze One te m di w papa, ou te avè m, m te pran kòm frè m, ou trayi m. Ou trayi m. Ou konprann? Ou trayi m. Kounye a, m pral moutre moun yo. M pral mete yon link a tout bagay. Epi m pa vle ankenn moun di m eskize m, paske men menm, m fè 2 jou m ap chita, m ap gade, m ap wè ki moun ki te avè m vre. M ap wè ki moun ki te avèk Haitian Fresh. Kounye a, m pral pi mal nan bagay ayisyen an. Paske men sa yo te panse. M p ap di anyen, m pral fè wout mwen, m ap kite Tchenmay, m ap kite. Non, m fout antre kounye a, sanzave a la. M p ap fout soti ankenn kote. Paske ou konn kote m fèt? Ayiti m fèt. Ayiti ki nan san m. M p ap kite moun mwen kraze m, m p ap kite moun mwen pale m mal. M p ap kite sa, m p ap kite sa. Paske lòt jou sa, lè kòb la t ap fèt, ou te wè misye nan Rolls Royce. Ou te wè chèn nan kou l. Ou te wè tout bagay sa yo. Ki moun ou panse t peye pou li? Blaze One oubyen men menm? Ki moun ou panse peye pou li? Menm si m te depanse yon dola sou nèg la, papa, li pa t janm sipoze pale mal, non. Tout Ayisyen ki gen kè, ki gen tèt, menm si ou pa renmen m, gade bagay la jan l ye. Lè misye te sou Rolls Royce avè m, m ap lwe machin pou 5000 dola pou 2 jou pou li, pou nou fè videyo. M pa t depanse anyen, m pa t fè pou Blaze One. Blaze One nou wè jodi a, e Blaze One sa nou te wè, nou te wè, nou te wè ane pase a, tout kaka t ap pran pòz yo renmen Blaze One nan. Kote nou te ye? Kote nou te ye lè album nan lage a? Nèg la al sou live, menm sipòte nou pa t sipòte l, kounye a l vin avè m, men menm pou m pran tout kou yo pou kont mwen, pou moun ap pale mal. Menm ti nèg ki fè komedyen an, m pale a misye yè. Ti nèg ki fè komedyen an, podyab. Nèg la travay di, l achte machin li, epi kounye a moun ap fè komik a nèg la. Nèg la e komik li ye, m renmen l, m sipòte l. Nèg la vin sou live mwen pou 2 minit sèlman. Li di, ah, m pral achte yon machin, blablabla. Si w gade live la, m pa di anyen, m jis di, ah, monchè, si w travay di, ou ka fè nenpòt bagay ou vle fè. Nan demen si Dye ve, tout blog yo. Haitian Fresh pral achte machin pou JJ Simple. Pou JJ Simple. Nèg la, gade, te m di w. On sèl rezon m sipòte misye, papa, e paske m renmen nèg la, ayisyen li ye, l ap fè komik, li travay di pou l achte machin li, pou l achte machin li, pa pran sa sou nèg la menm. E nèg la peye pou machin li. Si m t achte l, m pa t ap di sa. E li menm pou ki ta di sa. But men menm oubyen misye pa t janm di nou m pral, Haitian Fresh pral achte machin. Menm si yon moun ap poupou bò kote m, y ap mande, Haitian Fresh ki achte twalèt sa pou ou? M tired a bagay sa, bagay sa pa prale ankò. Si m pa gen anyen pou m pèdi ankò. M pa gen anyen pou m pèdi, bon, yon sèl bagay m p ap pèdi, men m p ap pèdi respè m, m p ap pèdi non m. Tout moun t ap gade bagay sa jodi a, lè w fin gade bagay sa, m pral, ou wè Guess te di, sa l te di nan bagay Sagesse la. Sagesse, se yon bon nèg misye ye, m renmen misye anpil. Ou konprann? Paske misye, e sèl li menm ki di, li ekri m, li di Haitian Fresh, gade menm, M konnen m ap poste yon bann bagay Blaze One sou paj mwen an. Si w gen yon bagay voye l pou mwen tou, pou m ka mete l, paske moun yo ap tann tande bò pa w. Y ap tande bò pa w. Tout tenten t ap di blofè, tout bagay. Bagay sa pa ka kraze m tande. Paske m konnen jan m viv men menm. Si yon moun ap fè 60 000 dola pa mwa, yon blofè yo ye? Yon nèg ki, kòb la pa fèt? Kòb la pa fèt? Bon kounya m pral kale bouda m mwen menm. Kounya m pral flex. M pa t renmen flex sou moun mwen non. Tout fanatik yo, m ap mande nou eskize m kounya. Eskize m, paske nou konnen e pa nèg sa m ye, but sanzave ki andan m nan, e nèg sa yo vin leve kounya. Kounya m pral moutre kòb la. M pral moutre kòb la, m pral pran nan bank, devan tout moun. Kounya n ap fèmen dyòl tout kaka n ap di kòb la pa fèt deja. Si w gen kòb, si w gen kòb vre. Men menm m pa kyè de bagay kòb. M toujou gade moun kankou m pa plis ke ou. M ka gen plis kòb ke ou, but m ap ba w respè w. M ap ba w respè w. Ou konprann? Paske men menm, m gen 15 an ap travay, ap fè bagay mizik. M pa kyè de bagay sa yo. Ou ka di m pa konn rap, ou ka di m pa konn rap, ou ka di m pa t fè siksè, ou ka di yon bann bagay. But ou p ap di m broke, ou p ap di m masisi, ou p ap di blofè, ou p ap di ankenn bagay sa yo. M pral fèmen dyòl tout moun. On sèl bagay m ap di, tout moun ki te pale mal yo, kontinye pale mal paske ou pa menm bezwen pou di eskize m, m pa t konnen si bagay yo te konsa. M siyen yon, gade, m jwenn misye, lè m te jwenn Blaze One papa, misye te di m li pa gen manadjè, li pa gen manadjè. So m di ok, apre yon semèn, Blaze One rele telefòn mwen, ap rele telefòn mwen, m di ok, m di frè m, rele kouzen m nan ki te pote w devan m nan, rele misye, paske men menm, m pa renmen pale a moun nan telefòn konsa. So misye rele m, depi lè sa m te gen yon bann love pou misye. M te gen yon bann love pou Blaze One. M te gade l kankou yon frè. But jan misye trete m nan, kounye a nou vle m pa di anyen men menm pou nonm sal nan lari a jan l sal la. E pa fout vre. E pa vre. Nèg Guest la te ban m yon deklarasyon. Li te di Haitian Fresh, si w gen resi, si w di yon bagay de bagay Blaze One sa ankò, m pral moutre. Fè sa w vle a papa. Ou konn poukisa m pa pè si w di sa w vle di, paske se manti w ap bay. Men m pral fout verite nan bouda moun yo. M achte machin pou Blaze One. M achte machin pou Blaze One. Ki moun ki achte, ki moun t ap fè bagay sa pou misye? Ki Ayisyen t ap rele m blofè ki depanse yon dola sou Blaze One? M peye kay. M gen resi, m peye kay, m fè tout. Nou te mèt di m repwoche, m pa give a fuck men menm. M pral moutre sa paske si w pa konnen, w ap toujou pale mal. Epi m ta renmen misye vin sou live li a, li di Haitian Fresh pa t fè anyen sou mwen, pou mwen. Haitian Fresh se manti l ap bay. Paske nou menm nou konn on fo Blaze One. Nou konn Blaze One lèt konsyans, bagay sosyal. E pa Blaze One sa m konnen men menm. M konn on nèg ki te vin avè m, li te genlè panse se on move nèg mwen ye, epi lè misye wè se on bon moun mwen ye, e lè sa, misye genlè li te fè plan l deja, li te fè plan l. Li pral pran tout kòb li kapab sou mwen, li menm avèk ti manadjè l la. Manadjè misye t ap pale kaka, poukisa pa gen moun ki te konn misye? Si e manadjè Blaze One li te ye pou 10 an, pou 13 an, poukisa Blaze One pa t fè anyen, li pa t fè anyen pou Blaze One? Paske l pa gen kòb, li pa gen anyen, li pa ka fè anyen pou Blaze One. E poutèt sa l te mete m devan. Gade, ou konn septanm, 5 septanm nan, lè album Blaze One lage a, al gad nan paj misye, al chanje, nou te wè non m nan paj nèg la, nou te wè non m nan paj li. Si nou wè non m nan paj misye, si m pa bon move moun, m pa fè anyen pou ou, poukisa w met non m nan paj ou? Poukisa? Anvan Blaze One te avèk Zoe, Blaze One te gen 1200, like 100 000, 200 moun nan paj li. Pa gen moun ki t ap tcheke paj Blaze One konsa. Fanatik li yo ke toujou ap tcheke paske misye gen yon bann talan. Nou p ap janm ka di l pa gen talan. E pa, m p ap pale de talan Blaze One men menm. M ap pale de moun Blaze One nan ki dèyè mete m devan nan lari a pou tout moun ap pale mal. Izolan te di, ou konprann ki kalite moun Blaze One ye, but men menm, m pa t kwè nan bagay sa. M pa t kwè nan bagay sa. M al pale Izolan mal. Izolan, eskize m tande papa. M ap di w eskize m, paske menm avè w nou te zanmi, apre tout bagay sa yo, avan tout bagay sa yo, so m ap di w eskize m. Paske men menm, si yon bagay rive, yon bagay te nan gang nan. Paske ou gen gang, ou gen, gade, lè w gen moun avè w, ou gen 10 moun avè w ki nan klik ou. Si w fè yon bagay nan klik la, li pa sipoze soti. Li pa sipoze soti. But men menm, m pa gen anyen pou m pèdi ankò papa. Paske men menm fanatik mwen yo, yo t ap chita, yo t ap gade, yo t ap swiv. Ou konprann? Nou met komedyen sou mwen, kòmsi nèg la, podyab. M ap di sa, m te di misye m ap di sa sou live mwen an. M pa achte machin pou JJ Simple. M pa t janm di sa. Si yon moun ka moutre m kote m di sa, di m. M di nèg la, m ap sipòte w, m ap ede w. M ap sipòte w, m ap ede w. Si m ede l, nan mande l si m ede l. Epi li menm la reponn. Ou konprann? On sèl moun ki soti deyò ki di mèsi Haitian Fresh. Ou konprann? Poutèt m renmen misye anpil. Se atis Polky. Atis Polky, atis Polky pa mande m anyen. E lè m te wè sa misye te genyen an, tout moun ap pale de sa nan entènèt la, m rele misye, m di atis Polky menm pale avè m. Li pa di m, li pa di m sa l genyen. M di ou pa menm bezwen di m anyen frè m. M ap fè sesi pou ou, m ap fè sela pou ou. Epi m te di sa sou live la, m fè l vre. M fè l, sa l di. Li fè yon videyo, li di Haitian Fresh, ou te di w ap fè sesi sela pou mwen, epi w fè l vre. Kòb la fèt deja. Ou wè sa atis Polky fè a, e sa Blaze One te sipoze fè. Kounye a nou pa la, pa gen moun ki te ka ap pale mal de mwen. Bon, ou pa t ap pale mal de mwen semèn pase, kounye a w ap pale mal de mwen jodi a. Poutèt on ti nèg ki ap pran pòz li manadjè Blaze One e kòb l ap vòlè sou Blaze One. Misye pa fè yon dola si Blaze One pa fè pwogram non. Ou rele m, ou di m album koute 53 mil dola. Epi men menm, lè m kenbe w, m wè se vòlè w ap vòlè kòb mwen. M di m pa nan bagay sa ankò. M al fè wout mwen, m pa al sou piblik pou m al pale de bagay sa. Paske men menm, m pa yon nèg t ap rele w frè m jodi a, epi demen si Dye vle m ap pale w mal. M pa ka fè sa, but misye li fè sa. Menm nèg nou renmen an, vètè, vètè, vètè. Nou pa wè sa misye fè m? Nou pa wè sa misye, misye voye m nan lari a pou machin pase sou mwen, pou kont mwen. Tout moun t ap pale, t ap pale. M rele moun sa yo vye Ayisyen. E vye Ayisyen yo ye. Yo te rayi m deja. Depi yon moun gen siksè, ki moun ki pral renmen w? Ki moun ki pral renmen w? Lè m te fèk kòmanse travay a misye, al gade comment yo non. Nan tout videyo yo. Haitian Fresh, mèsi wi. M wè sa w ap fè pou nèg la, m wè sa w ap fè. Nou te wè l, kounye a je w vin pete. Ou konprann? Videyo, te m di nou, videyo kòb la fèt deja. E pa mwen menm ki te di misye ann fè videyo sa. Ou konn ki videyo m te vle fè? M te vle fè, m te vle fè lèt konsyans lan. E sa m te vle fè. Ou konn poukisa? Paske videyo sa, e sa moun renmen. E sa moun renmen. E misye te di ann fè kòb la fèt deja. Gade, te m di nou. Menm si nou kwè m, nou pa kwè m. Gen de fwa m te m t al Miami, m t al nan chanm nan, Blaze One vin nan chanm mwen. M gade Blaze One nan je l. M di, frè m, gade, ou wè jan n ap move la, e konsa menm mwen move. But tout fanatik ou Ayiti, tout moun nan ghetto yo, tout malere yo ki renmen w, yo p ap kontan. Y ap panse w chanje. Yon moun ki chanje, w ap pran foto avèk lò, avèk kòb, tout bagay sa yo. Ou konprann? Nan machin, ap fè tout bagay sa yo. Ayisyen yo, Ayisyen pèp la w t ap pale pou yo, gen de yo ki pral rayi w. Ou konn sa misye di m? Misye di m, Haitian Fresh, te m di w yon bagay. M fè 13 an ap fè mizik pou moun sa yo. Epi m pa gen yon kay, m pa gen machin, m pa gen sesi, m pa gen sela. M p ap kontinye fè sa menm. E poutèt sa l di nou, al gade nan paj li, l di nou. M te sipoze milyonè, m te sipoze sesi, m te sipoze sela. Gade, ou pa p vin milyonè si moun yo pa konnen w. Gen yon bann moun ki gen talan, pa gen moun ki gen plis talan ke misye Ayiti. Pa gen moun ki gen plis talan ke misye Ayiti. Nou konn sa. Si m te vin la, m te di misye pa gen talan, m pa pral fè mizik a Blaze One, men m ap pèdi. Nèg sa se yon moun li ka al fè yon mizik lòt semèn ap pale tout bagay li konn pale yo. Kounye a ti fanatik yo ap di e vre wi, e vre wi. Menm jan nou te konn fè m nan. E vre wi, e sa l ye wi, frè m, e sa l ye wi. Pou yon nèg, pou yon nèg pran yon moun ki Ayiti, ou konprann, ki te Ayiti, ki vin isi. Ou konprann, m te ka, m fè plis pou Blaze One ke m fè pou frè m. Kounye a m gen fanmi m t ap ri m, m gen fanmi m t ap di, wè m te di nou sa, m te di nou sa, m te di w sa. Gade tout sa w al fè pou nèg sa, gade, ou te ka depanse tout kòb sa pou frè w, pou fanmi w. Paske m te pran, m te pran Blaze One kòm frè m. M te pran misye pou frè m. Gade, pa gen yon jou misye te leve, li pa gen, li pa gen sa l vle non. Pa gen yon jou misye te rele m, li di, premye semèn m meet a Blaze One, Blaze One al Ayiti, l al Ayiti, premye semèn nan, li rele m, epi m pral moutre nou, m gen videyo. M gen videyo si nou vle wè, but men m pa moun sa, but si pou m, Si pou non m kraze nan lari sa papa, m pral met sa deyò pou nou ka wè. E pa manti m ap bay, m pa t vle fè sa. But si yon moun pa give a fuck de ou, yo pa care de ou, sa m sipoze fè men menm? M sipoze chita ap pran kou, ap pran kou pou tout zanmi m, tout nèg, tout non m nan lari a m travay, m gen 20 an m ap travay pou non m, pou m al kite l kraze pou anyen? E pa fout vre. E pa fout vre. M pral di tout bagay, m pral moutre tout bagay. Kounye a pou nou fèmen bèk nou. Si nou vle unfollow m, al unfollow m, m pa care de bagay sa yo. E kounye a m pral nan bagay sa pi di kounye a. E kounye a m pral moutre kote kòb mwen soti. So tout moun, m ap gade lè yo wè bagay sa rive, al pale mal, moun ki te zanmi m, moun ki t ap rele m chak jou, m ap ede yo, m ap peye bil yo, m ap fè sesi, m ap fè sela. Kounye a, kounye a w rayi m tou? Ok. Ok, so kounye a nou pral moutre bagay yo, nou pral moutre resi nou. E pa sa misye te di m di? Li te di m, gade, lè w nan WhatsApp papa, men m se yon moun, m konn sa m ap fè. M pa give a fuck lè m rele w m pale sou paj ou. Ki gason, ki gason ki avè w, ki menm fanmi ki avè w, ki pral tape ou, ki pral tape ou, ki pral pran vwa w, ki pral pran mesaj ou, pou l al bay piblik la? Ki moun ki pral fè sa? E Blaze One sa nou te vle m ede a? E pou nèg sa nou vin rayi m nan? Gade, m ap di nou ankò, nou renmen Blaze One ki konn chante. Nou renmen Blaze One ki konn chante, nou pa renmen, nou pa konn Blaze One sa te avè Haitian Fresh la. Paske nèg sa, se yon nèg trèt li ye, se yon nèg ki pa moun ki, misye, se yon nèg, sa misye fè m nan, m p ap janm bliye l. M p ap janm bliye l. Paske, jiska jodi a, m te dèyè, m te dèyè, m t ap pran kou pou Blaze One. M di sa, m di m ap pran kou pou misye, m pa kyè. Si moun panse sa yo vle panse, blofè, m pa t fè anyen pou li. Bon, nèg la konnen sa m fè pou li, li pa di nou. Poukisa la? E lè misye vin sou live la, li di al moutre vwa l non. Oh. Li di manadjè la pou l jwe vwa m sou Sajès, ap pale de bay live Wendy a. E nou menm ki te fè taktik la. Si se yon move bagay sa te ye, poukisa w pa di l? Ou pa di l an devan. Si m te yon move moun, poukisa jodi a, septanm, septanm 17, 18, 15, w ap vin di moun yo m pa bon, kòb la pa t fèt, pesepsyon l te ye. Pesepsyon pou ki moun? Pesepsyon pou ki moun? Kòb la te fèt pou ou tou. Ou pa t gen pwoblèm kòb lè w te avèk Haitian Fresh. But Haitian Fresh e pa papa w m ye, frè m. E pa pitit mwen w ye. Lè m te vin nan bagay Blaze One sa, m te vini pou m ede avèk mizik misye. M pa t vini pou m ap peye bil, pou m ap peye telefòn, pou m ap, sa nèg yo pral di? E manti m ap bay? E manti m ap bay? Ou konn kilè m te, gade, m ap mande w yon kesyon. W ap peye telefòn yon moun chak mwa, ou pral gen yon ane w ap peye telefòn yon nèg kankou frè w, epi ou wè misye ap pale w mal, ap pale w mal nan entènèt la. Sa w pral fè? Ou pral pran pòz bon moun, oubyen w ap fucking koupe telefòn nan? Al pale m mal sou yon lòt telefòn. Menm si m te depanse yon dola sou ou, my nigga. Kòman, sa w te konn rele m, zantray? Menm si m te depanse yon dola sou ou, zantray, ou te sipoze respekte sa, bro. Amerika pa menm jan Ayiti, frè m. Ou konprann? Amerika pa menm jan Ayiti. Amerika se yon bagay, papa, diferan. Tout moun, tout ti Ayisyen ki ap pran pòz upstate, kòman yo rele top state, tout bullshit sa yo. Men moun sa yo, e nan televizyon sèlman yo te konn wè m. Yo pa t konnen de mwen, m pa parèt bò kot moun konsa. M nan lari a vre, yo konn sa yo menm. Tout sa n ap tande nan bouch nèg sa yo, se fake news li ye. E manti y ap bay. But men menm, m pral fout bay verite, m pral moutre sa m ap di a. Paske lè w bay verite, si yon moun rayi w, e biznis yo. Si w pa t avè m, ou pa t avè m. Paske e moun ki te rayi m deja, tout moun ki t ap tann yon bagay. Bagay sa a te ka pi gwo bagay ki rive Ayiti. Ou konprann? Men menm avèk misye, paske misye te gen yon nèg bò kote l, papa, ki t ap mouri pou li, batay pou li. Blaze One pa t ap janm gen pwoblèm. Menm nèg la, m te mete lavi m sou lari a pou li, ap vin cross mwen nan entènèt la. Epi men pou m chita, pou m ap chita chak jou, m ap gade, m ap gade, m ap gade. M wè moun ap pale mal. M wè moun ap pale mal. M di, ok, m p ap di anyen. M p ap di anyen paske m pa vle moun vin rayi nèg sa. M pa vle moun vin rayi nèg sa paske, tande, tande, tout moun ki se real, ki real yo, yo p ap pale Haitian Fresh mal. Poukisa? Sa m fè w? Ou pa konnen sa m genyen. Ou pa konn non m, ou pa konn kote m, ou pa konn anyen de mwen. Ou pa ka pale yon bagay ou pa konnen mal. Paske lè nou t ap mennen an, Lè nou t ap mennen chak jou, chak semèn, m ap fè transfè, m ap fè transfè, m ap fè transfè, m ap fè transfè, m ap bay kòb, m ap bay kòb. Kote manadjè Blaze One te ye pou l di nou e manti m ap bay? Pou l di nou, oh misye manti, misye fake, misye sesi, fake. Moun ki fake la, e nou menm ki fake. Nou menm ki fake, menm sanzave m ye papa, m pa give a fuck ankò mwen menm. M pa kyè. Haitian Fresh se yon bon moun. Sanzave a pa yon bon moun li menm. Li pa give a fuck ki moun ki renmen l, ki moun ki rayi l. E buzz nou bezwen tout blog yo. M konnen nou nan paj mwen kounya. Al met sa a deyò. Al met sa a deyò. M pral fout yon link nan paj mwen. M pral moutre nou. M pral moutre nou ki moun mwen ye. M pral moutre resi m men menm. Misye di moutre resi l. M pral moutre resi l pou l al pou t al moutre nou lòt bullshit. Paske, gade, tèlman, tèlman misye pale kaka. M pa janm avèk yon fanm nan vi m ki travay non. Depi m avèk yon fanm, li pa travay. Oh e madanm li ki gen kòb, madanm li t ap ba l kòb, madanm mwen. Si yon moun, te m di w, moun sòt sèlman t ap kwè tout tenten sa t ap rive la. Moun sòt, moun ki pa, ki pa, ki pa gen kou, m pa konnen, moun sòt. Tout moun ki gen lespri yo, y ap di a, ou wè Haitian Fresh, tout sa misye fè nèg la, nèg la pa di anyen. Li pa di anyen, li pa di anyen, but lè w pran bann kou papa. Lè w pran bann kou. Fanatik pa m yo, m pa ka fè yo sa. M pa prale konsa, m p ap kite nou. M ap kite nou, m ap di nou. M ap di nou bagay yo pou nou ka relax kò nou. Ou konprann? Gen yon bann moun ki rele, a, m wè w nan lari a, men, m wè moun ap pale mal, men, Haitian frè, sa k genyen, frè, m konnen ou pa konsa, m te wè tout sa, tout sa, tout sa w fè pou nèg la. M te wè tout sa w fè pou li, poukisa w pa reponn? M pa reponn, paske m te vle pwotekte misye. Bon, si misye pa vle pwotekte m, pou m al give a fuck de li menm menm. Pou m al give a fuck de li, m live vre, m live. M live nan paj pa m nan, m pa give a fuck ankò menm menm. M pa kyè, paske ou konnen bagay sa pa t ap fini. Toutan, toutan, moun sa yo, yo te, e sa yo te vle. Paske gade, Depi lè m nan bagay mizik sa, Amerika, Ayisyen, èske nou janm tande yon moun pale m mal? Si w gen 15 an yon moun pa pale w mal, e konsa m ap viv, m ap viv. M pa m p ap sere seksè m pou moun. M p ap janm sere seksè m pou moun. Ou konprann? Tout bagay, ou bay manti, ou bay manti. Di yon moun al demanti m. Kisa m te di m pa fè? So ou pral kwè yon nèg ki avèk Blaze One pou 13 ans ki pa fè anyen pou li, t ap vòlè kòb nèg la. Poukisa ou konnen Blaze One pa t janm avanse avan men menm? Paske misye pa t gen, li pa t gen vizibilte a, li pa t gen kòb la pou l fè sa l te sipoze fè pou Blaze One, men menm mwen fè l. M mete Blaze One devan. Ou pa t wè sa, sa Boss Man di w, e pa manti l ba w. Nan chak jou ap rele tout moun, ey men m konn yon atis ki rele Blaze One, sa nou ka fè, sa nou ka, m ap pwomote chak jou. M pa travay pou moun men menm. M te fè l paske m te renmen nèg la, e frè m li te ye, m te vle l avanse nan lavi a. Kisa, kisa mizik Blaze One ka fè pou mwen? W ap tande l nan dyòl mwen. Nèg la ap fè bon mizik, m apresye l, ayisyen l ye, m vle ede l. M antre pou m ka fè sa. Ou wè sa ede fò w? Ou wè sa, sa bon kè fò w? Ou wè sa bon kè fò w? E bon, e, e gen bon, e bon kè ki fè m sa m nan, paske m gen bon kè. M pa gen bon kè ankò mwen menm. M pa give a fuck. M pa kyè sa moun ap di de mwen. M pral pi fò. M pral, m pral, m pral flex pi gwo nan lari a. Ou konprann? Si yon moun vle flex, vle flex avè m, ann al flex. Kounya, pou yo wè. Yo pral wè je yo. Tout sa m ap fè, m pral moutre l. Ou konprann? Paske bòs pa sipoze ap fè bagay konsa, but men menm, e nonm sèlman m gen nan lavi sa. E pa kòb. E pa kòb ki fè moun. Ou konprann? Paske gen yon bann Ayisyen, menm Ayisyen, menm drapo, menm drapo m mete sou tèt mwen an, menm drapo m ta mouri pou li, m renmen anpil la, menm moun sa yo, nou panse nou pral Wyclef mwen? E pa fout vre, e pa vre, e pa Haitian Fresh la, e pa sanzave a. Nou fèk kòmanse. Moun ki renmen m yo, silvouplè, mèsi anpil. Kontinye sipòte m. Ou konprann? Paske tout fake news nou tande a, papa, apremidi a, m bezwen di eskize, tande Haitian Fresh. Eskize m. Paske n ap gade misye kankou son Jezi, kòmsi lè nou te ansanm nan, tout kòb, tout kòb, tout bagay t ap fèt, misye te alèz. Li pa t gen pwoblèm. Ou konprann? Li pa t gen okenn pwoblèm kòb poutèt men menm. Epi nèg ki pa t fè anyen pou li a, albòm, ou konn pou konbyen studio m peye? Ou konn konbyen studio m peye? M peye studio, m fè tout bagay. Ou mande m 50 000 dola pou fè yon album. Men menm, e businessman mwen ye. Album pa pran 50 000 dola, frè m. Album pa pran 50 000 dola. Lè m moutre bagay, m ap poste sa tou. M ap voye sa misye te voye pou mwen an. Misye di m 5000 dola pou CDs. Ki moun ki tande CDs toujou? Nan ki machin m pral ye pou m wè CDs? 3000 dola pou entènèt. 6000 dola pou billboard. 4000 dola. Nèg yo te panse yo ta pral fè yon gwo kòb sou Haitian Fresh. Yo ta pral separe bagay sa. Epi men m di, e pa vre non frè m. M pa nan bagay sa ankò, m pa ladan. Ou konprann? M te vini pou m ede nèg la. M pa t gen kontra avè l, m pa t gen anyen. Ou konprann? Ou wè, te m di w jan Ayisyen an mal. Jan Ayisyen an te, jan moun sa yo te bezwen, te panse yo te gen yon bagay sou mwen, tèlman yo t ap tann. E pa vre non, nou pa gen anyen, m pral moutre nou. M vin nan paj mwen an la, menm lè ti tenten Koul G a t ap pale, l pa Adidas, pa Adidas. Gade, si w gade bagay yo byen, kòman nou jwenn, kòman.